Bonjou, bonswa, fanatik Boukoulou TV, s on plezi pou nou rantre lakay ou, pou n kapab pote yon nouvo nimewo pou ou. Moun k ap pale avè w la se Adson Polycarpe, nou se Boukoulou TV. Jodi a nou pote videyo sa a pou ou, se gras a Alice Saint Hilaire Keller Williams. Si w bezwen, si w nan Florid la ou bezwen yon kay achte, ebyen ou p ap gen pwoblèm, fè 407 970 06 40, ou p ap gen pwoblèm pyès, paske nou la pou nou ede w nan Florid la si w bezwen bon kay achte e lwe. Epi nou la se gras a desarada.com, ou bezwen bèl kepi, bèl jeans, fè www.desarada.com, ou p ap gen pyès pwoblèm pou kapab mete fashion sou ou. Nou se desarada.com, epi se li menm ki abiye nou nan Boukoulou TV. Epi nou menm ki vle sipòte mouvman sa mezanmi, abòne avèk chanèl YouTube Boukoulou TV a pou pa pèdi anyen, anyen, absoliman anyen ke nou lage. Jodi a nou nan yon andwa ke tout moun Kòtdefè, majorite moun Kòtdefè konnen andwa sa. Men pou ou menm ki pati bò vè ane 1990 yo, ki gen yon trantèn a 40 an deyò, so w ap raple w de la, paske se la w te konn vin pran plezi w antanke moun Kòtdefè. Ebyen, jodi a, nou twouve nou nan Gwo Basen, se yonn nan branch lanmè ki vo nou anpil nan Kòtdefè, paske pa gen moun ki nan 50, 60 an kounye a la pou pa pale w de andwa sa, paske se yonn nan andwa ki te vrèman, vrèman frekante anpil. Ban m montre nou anchènman kòman l fèt. Kote m kanpe a la, konprann, w ap desann, w ap desann, ou pase nan zanmann ke w ap gade lòt bò a, kote ki vèt la, epi ou desann, ou desann, la kote w ap gade avè m la, espas sa, li gen yon sous dlo. Kote w wè jaden an ye la, li gen yon sous dlo pou lè w soti la, ou fin benyen, epi ou moute, w al rense kò w. Men la se kote anpil moun nan zòn nan, lè m pale de nan zòn nan, nou pale de Manze Frèt, nou pale de nan Vanmi, nou pale de nan Dima, nan Dima. Konprann? La, li vrèman, li vrèman enpòtan pou moun sa yo, paske nan moman m ap pale la, m pa menm kwè si pa gen moun k ap lave nan espas sa la, paske la gen gwo dlo k ap koule ale nan lanmè a. Ou ka remake la avèk nou, si m ba l yon ti zoom, ou ta sipoze wè dlo a. La, espas sa w ap gade a, se dlo k ap koule nan lanmè a. Men, istwa rakonte nou, zòn sa a, se la tout jèn, twa ka jèn ki te twouve yo nan espas, nan zòn ke m sot site la yo, se la yo te toujou pran plezi yo pou yo vin benyen nan lanmè. E gen moun ki di ke yo konn soti la, yo konn soti, ok, soti la, wè dwèt mwen. Gen moun ki konn naje soti al gade Fond de la Grange. Gen moun ki konn soti al ap naje, yo al gade nan Sable Gras. Pa lòt bò a la, se nan Jake. Pou moun ki pa konnen zòn nan, se de zòn ki sanse vwazin, vwazin. Sa vle di de zòn vwazinant. Ok? Se nan Jake, la se yon lòt andwa ankò ki bay anpil, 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 anpil richès, paske la, yo fon kilti, yo fon kilti ki vrèman bon pou yo, paske se, si moun nan prale yo bòy, si moun nan prale yo bòy, w ap wè, yo pa, bon, depi moun nan gen kannòt, gen anpil kannòt m ap gade lòt bò a la. Gen anpil, anpil kannòt m ap gade lòt bò a la. Moun sa yo, yo pase nan kannòt ale yo bòy. E yo di pi kout lè yo pase nan kannòt la. Anpil moun di lè yo pase nan kannòt li pi kout, li pwouve nou sa vre, paske m sonje yon lè m ap soti Duval, epi gen de zanmi m ki, lè sa nou t ap sou Djeboul, yon istwa wi, pou fanatik Boukoulou TV yo, se pa sèlman konsantre de sa nou vin fè a, fòk nou ba nou kèk ti istwa tou. Epi pandan nou detache ansanm, disi pou m rive nan Dima, kannòt la gentan rive bòy. Se tèlman pou m moutre w kòman sa li vrèman enpòtan pou moun ki ap fè trajè sa, pase pa nan kannòt. Ebyen, zòn sa, nan Jake, nou plis aksantye sou li jodi a. Zòn sa, ou ka vini nan lè, tankou 9 è, 10 è, w ap soti la nan 4, 5 è apremidi. Ou pa mande ale. Ou pa mande ale nan ki sans? La konn gen dè santèn de moun, menm kou wè espas la on ti jan kofre, li pa kofre vre. M nan wotè la, m pa desann anba, paske kote m ye a la, nou a on 100 kilomèt, nou a on 100 mèt, eskize m, nou a yon 100 mèt de otè, nou pa desann. Ok, lè n kanpe la, n ap gade anba kantite de volim moun ki konn ap distrè yo, benyen nan lanmè, manje lam boukannen, manje patat. Hey, se la a ou bezwen feeling sa yo, se la w konn vini. Nou konn ale pa dèyè a la, nan kwen wòch la la, n al kenbe pwason tout la, se kote n ap kenbe pwason pandan lam nou ap boukannen nan espas la. Ebyen, nou ale nan espas la, n al kenbe pwason pou n ka manje avèk lam boukannen. Pou moun ki pa konprann egzèsis lam boukannen an, ou just gen lam nan, epi nou dèyè a bwa nan tout kwen sa yo la a. Nou dèyè a bwa nan tout kwen sa yo la, epi nou fè gwo boukan dife, nou mete lam yo sou li, sa w tande a, lam ap boukannen. Kon lam yo fin boukannen, chak nèg gon ti kouto nan men w, ou voye lam yo nan lanmè a, grate jòn, bèl bagay. Gen moun k ap di, ki istwa m ap rakonte la, men se istwa vre, paske nou fè yo, nou veki de yo, paske se de bagay nou konnen ke nou vin pote pou ou la jodi a. Men espas sa a, yo rele Gwo Basen an, se pa yon espas ki jwe avèk plezi menm, basyon plezi a, m ap di n sa ankò, nan ane 90, 2000 ak jodi a la, se espas sa ki te basyon plezi nan lanmè pou isi a, pou nou menm Kòdefè. Ok, ebyen se yonn nan rezon m twouve l lojik, nòmal pou m kapab pote jan de aktivite sa yo pou nou nan Boukoulou TV, paske si nou di n ap vann zòn nou, fòk nou vann sa yo ki te konn frekante lontan lontan, men pa rapò a jenès la ki yon ti jan twa ka nan yo se ale se aleksteryè yo ye, yo yon ti jan pa rapò a aktivite lekòl yo, yo yon ti jan abandone zòn sa, men fòk m di nou, yo p ap janm bliye espas sa yo, paske espas sa yo se espas ki make yo pou tout lavi yo. Mezanmi, m kontan anpil a chak fwa m pote jan de videyo sa yo pou nou, paske la m twouve m nan yon, ay, m jis pa wè kisa pou m di, se tèlman kote m ye a se mòn ki fè l, ok, se tèlman pou m montre nou kote m ye a se la pou moun ki konn zòn nan, se anwo nan Vanmi, ok, pa dèyè do m nan la kote m apral moute a la se pou m moute nan Duma. Se tèlman pou montre nou achitekti kote m ye a, li vrèman nòmal, ok. Ou mèt la, w ap moute gwo solèy, ou pa ka santi chalè a paske van lanmè a ap vante w, ou mèt fin benyen kounye a, se plezi pou w ap moute. Mezanmi, fanatik Boukoulou TV yo, travay la bèl, travay la bèl anpil, men pou n pouse travay la ale vè lavan, se nou menm. Pa ezite abòne avèk chanèl Boukoulou TV a. Nou sou Facebook tou, abòne avèk nou menm pou pa pèdi anyen ki n ap lage. Depi l fè yon lè, depi l fè yon lè, w ap wè depi paran gade l pa wè w, paran deja konnen se la l ap vin, l ap vin, l ap vin jwenn ou. Gen nan yo ki konn pa konn dakò nou vini, w ap wè yo vin ak gwo frèt vin pran nou, paske se la ki pasyon nou, se la ki pastan nou alepòk, se la pou vin manje lam boukannen kòm sot di sa, nou al fouye patat, paske tout dèyè do m nan la se tè patat ki konn genyen, nou pa bezwen konn jaden kiyès, nou rantre nan tè patat, se tèlman pou nou te montre w kòman relasyon moun ak moun nan li te prime pou nou, se tèlman pou montre nou lè ke nou t ap viv lontan nou te santi nou te pi byen paske 5 kòb yon jèn se 5 kòb tout jèn ki nan menm espas la, nou pa t gen kinan, nou pa t gen kounye a la bagay yo yon ti jan degrade, nou pa santi aksantye sou sa ankò. Men espas sa, m ap raple nou ankò, se yonn nan espas mezanmi ou pral wè pòs kantite de moun ki pral pale de espas sa lè n fin lè yo wè espas la paske nou menm nan zòn nan lè nou fyè nou fyè nou fyè paske lè n ap pale de zòn pa nou de richès pa nou nou fyè paske nou genyen yo vre ou konprann nou genyen yo vre paske nou pa di yon bagay nou pa viv nou viv tout sa nou di mezanmi s on plezi pou n te la avèk ou e m ap raple nou sa ankò nou se Boukoulou TV nou la pou n kapab ede w viv tout sa ou pa ka wè n ap pote l pou ou men ede nou pouse mouvman ede nou sipòte nou avèk mouvman Boukoulou TV a s on sèl fason abòne avèk nou pataje kòmante like tout sa nou lage yo pou pa pèdi yo. Non pa mwen ankò se Atyoun Polycarpe s on plezi pou n la avè w pa bliye n ap salye tout fanatik Boukoul TV ki pral gade videyo sa. Lè n soti anba, kote n kanpe a la, nou ka tande m ap esoufle, tèlman m monte anpil mòn. La, nou nan wotè, epi lè n kanpe la, se pou n kapab montre w achitekti kote n soti a. Anba nèt nou soti. Anba nèt nou soti pou n rive la. Egzèsis la, li di anpil, men fòk nou satisfè w antanke fanatik Boukoulou TV, antanke follower Boukoulou TV. Mezanmi, si w renmen travay la, e nou p ap mande w twòp sakrifis. Nou di sa a chak mèt, a chak minit, a chak segond. Sakrifis ou se abòne avèk chanèl YouTube Boukoulou TV a, epi ale sou Facebook Boukoulou TV Côte de Fer. Anpil fo paj Boukoulou, men vrè a, w ap tande vwa m, w ap tande vwa lòt konfrè nou yo. Lè sa abòne pou pa pèdi anyen, absoliman ryen. Men achitekti kote m soti a. Gwo egzèsis. Ou wè se prèske raje nan raje ke m pase pou m pote videyo sa pou nou. Anpil sakrifis, sakrifis yo anpil, men nou te bay tèt nou misyon pou n kapab kenbe w an enfòmasyon, pou n kapab kenbe w, pou w kapab konprann zòn ou pi byen, pou w kapab konprann peyi w, komin ou, seksyon w pi byen, ebyen se abòne avèk Boukoulou TV pou pa pèdi, pèdi, pèdi anyen. Sa se twokèt la, manman penba chaj la dèyè, paske nou gen pou n fè w viv tout 7 seksyon yo. Nou se Boukoulou TV. N ale, a la pwochèn.